Hello mes amours, sa kap fèt bèl bebe m yo? Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès ki nan kay la. Ebyen mes amours, mwen vin ansanm avèk yon shampoo a tout mas li, shampoo kawòt, shampoo lalwa, e shampoo kanèl. Waw, ou menm ki gen bò tèt kale, ou menm cheve w pa ka pouse, Waw vin ouvri kòw bèl bebe vin ouvri kòw nan shampoo kanèl la cheri mas kanèl wap jwenn solisyon ou menm chevew paka pouse ou menm bò tèt ou kale ebyen men solisyon an men louz pote solisyon an pou ou bèl bebe vin ouvri kòw avèk yon ti kras kòb vin fè cheve long a yon ti kras kòb vin ranje bò tèt ou bèl bebe ou menm bò tèt ou manje avèk yon ti kras kòb vin ouvri kòw bèl bebe men louz pote solisyon an pou ou shampoo kanèl. Epi mas lan. Lè w fin mete shampoo w lave tèt ou epi w mete mas lan cheri, fè yon 7 ou 8 minit nan tèt ou. Apre sa ou rense cheve w. Epi apre yon 22 jou, 15 jou, ban m repons lan. Rapid. Shampoo lalwa, vin ouvri kò bèl bebe. Shampoo kawòt. Ou menm ki konnen shampoo kawòt deja, ou menm ki konn sèvi, ki konn fè tretman natirèl kawòt, ou deja konn kisa m ap pale la. Ou menm ki konnen lalwa deja, ou deja konn kisa m ap pale. Bon pou kanèl la menm, ou menm ki gen bò tèt kale cheri, vin ouvri kò bèl bebe, mwen m la pou m ede moun. Ebyen vin ouvri kò w. Ekri nan +1 809 516 38 19. +1 809 516 38 19. Vin pran shampoo kanèl, mas kanèl, shampoo lalwa, mas lalwa, shampoo kawòt, mas kawòt. Epi apre 15 jou, pi plis 15 jou vin ban m rezilta cheri. Epi w ap mache a cheve w, cheve w ap trennen sou bouda w. Men Louz ki di w sa.